Gen yon pakèt moun nou wè k ap viv ki pa janm konn eskize l. Lè l fè yon bagay ki mal, li p ap di eskiz oubyen li p ap di dezole, sa pa enterese l, li kanpe strong. Pou ou panse se yon moun ki strong? Non. Sa w konnen l genyen? Aparèy ki rele konsyans lan ki delete sou fichye lavi l. Li pa gen konsyans. L ap difisil pou l mande w eskiz lè l fè yon bagay ki mal, paske l pa gen konsyans. Vwala. Bòn jounen. Lè w pran anba moun engra, se tankou w te enfekte nan viris kowona. Plizyè lòt moun pral viktim. Imajine w, ou bay pèsonalite w, ou bay lajan w, ou bay lanmou. W ap fè tou e tou pou moun nan, epi l rete yon bon maten l di w kisa w fè pou mwen konsa. Li tou mete yon blokaj wi, ou p ap ka al fè pou lòt moun non. Chak fwa w pral fè, w pral di èske l p ap fè m menm sa entèl te fè m nan. Alò w wè moun sa yo pi rèd ke viris kowona. Lè w inosan, gen bagay ki pa ka rive w. Yo mèt limen balèn, limen chandèl, fè espedisyon, anyen mal p ap rive w, paske w inosan. Men lese m di w, gen de peche ou wè yon timoun ap sibi, se paran l ki te komèt peche a. Paske gen peche w ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Ou wè l ta enpòtan pou w reyaji byen ak moun, pou pitit ou pa benefisye de malfezans ou. Tande non zanmi m, Bondye pouse mouch pou bèt ki pa gen ke. Pase yon bòn jounen. Èske nou konnen li ta enpòtan pou mete w ak moun ki sanble avè w? Ke se swa an ami, ke se swa an amour. Fè kolòn ak moun ki gen menm anbisyon nan lavi avè w. Fè kolòn, mete w ak moun ki gen menm objektif nan lavi avè w. Ap gen mwens jalouzi. Wa imajine w w ap fè efò nan lavi, lòt la ap make pa an plas, ap toujou gen jalouzi. Li pral rayi efò w fè. Li enpòtan pou w fè sa wi. Pase yon bòn jounen. Gen yon pakèt moun nou wè k ap viv ki pa janm konn eskize l. Lè l fè yon bagay ki mal, li p ap di eskiz oubyen li p ap di dezole, sa pa enterese l, li kanpe strong. Pou ou panse se yon moun ki strong? Non. Sa w konnen l genyen? Aparèy ki rele konsyans lan ki delete sou fichye lavi l. Li pa gen konsyans. L ap difisil pou l mande w eskiz lè l fè yon bagay ki mal, paske l pa gen konsyans. Vwala. Bòn jounen. Tout sa k monte, yon jou gen pou l desann. Anyen pa etènèl. Pwofite fè sa ki pozitif nan lavi. Ou p ap rete konsa pou toutan. Jodi a ou jèn, demen w gen pou granmoun. Jodi a ou bèl gason oubyen w bèl fanm, bote a p ap rete avè w pou toutan. Pwofite fè sa w gen pou fè pozitivman avan l two ta. Viv lavi avèk respè. Pase yon bon wikenn. Bon wikenn. Pi gwo mal ki ka rive w ou menm jenn gason, jenn fanm, ou menm fanm oubyen ou menm gason, se lè w tonbe sou yon biznisman nan lanmou. Se lè w tonbe sou yon dilè. Dilè pa kenbe materyèl. Se pran l jodi a, demen l lache l, li vann li. Se menm jan gen moun ki fè parèy nan lanmou. Jodi a l renmen avè w, li fin jwi w, li benefisye w, li jete w, l al tcheke yon lòt nouvo pou l revann ankò. Se pi gwo mal ki ka rive w. Priye Bondye pou w pa tonbe sou youn. Paske l ap detwi w, l ap kraze kè w. Tout moun k ap viv gen yon veku. Tout moun k ap viv gen yon pase. Sa konn rive, pase l pa t bèl. Men gon grenn bagay. Depi l gen konsyans, li chanje lavi l. Aprezan, li vin yon bon moun. Zafè w si w pran pase l fè l sèvi frèt pou kale bouda l. Ou gon grenn bagay pou w fè ou menm. Gade nan miwa lavi pa w si w pi pwòp pase l. Paske li menm li deja pran konsyans. Kòman nou ye la? M vin di nou sa m konprann. Depi w poko gen asirans nan lanmou, pa kouri afiche l sou rezo sosyo. Depi w poko wè kote w gad, wi ou gen dwa pou w renmen l, wi ou gen dwa pou w damou l, men pa kouri afiche l sou rezo sosyo. Paske l p ap fè bèl si chak semèn, chak mwa, chak ane yo wè yon diferant moun ki se bebe w, chouchou w. Mize nan wout pou w pot bon nouvèl. Depi w poko gen asirans, pa afiche moun, tande. Pran ti tan. Lè a pou lasosyete pa ri w. Toujou bat nan lavi pou w rete kot moun ki renmen w, men pa kot moun ki bezwen w. Menm nan yon relasyon w ye, bat pou moun nan se renmen l renmen w, se pa bezwen l bezwen w. Lè se bezwen l bezwen w, se itilize l ap itilize w. Men lè se renmen l renmen w, li gen konpasyon pou ou, li gen respè pou ou, li p ap fè w nenpòt bagay.